Bonjour, bonsoir tout moun. Mwen swete nou byenvini sou chanèl sa ki se Eugilda's Life. Pa rapò avèk tit lan, nou gentan wè sou kisa videyo jodi an ap baze. Men, avan mwen antre nan sijè videyo a, kòm dabitid, m ap pran yon ti tan pou mwen kapab remèsye tout moun ki abòne deja ak chanèl la, moun ki toujou lage yon kòmantè pou di m sa yo panse, moun ki renmen e sitou moun ki ede m pataje chanèl la. Merci du fond du cœur. Kontinye ede m grandi fanmiy nan. A ou menm chak lè m lage yon videyo ki toujou tounen vin gade videyo a men ki poko abòne, m ap di w mèsi pou paske w gade videyo a e m ap envite ou abòne e ou gentan wè ke ou pap regrèt. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, m ap mande ou please abòne e mwen garanti w a 100 pou 100 ou pap regrèt. Etan done ke sou chanèl sa se vi m ke mwen vin pataje avèk nou, m pa ta vle rate yon chapit san mwen pa pataje l avèk nou paske nou se yon fanmiy. Tout moun ki abòne dezòmè ou se fanmiy mwen. Donk mwen vin pataje istwa sa avèk nou. Movèz eksperyans sa avèk nou. Prete m atansyon nou silvouplè. Mwen sonje aprè tranbleman de tè 12 janvye 2010 lan, mwen te gen anpil plè ouvèt, m te gentan sibi menm 3 operasyon. Wi, menm 3 operasyon, m t ap rekipere. Pou m t al fè terapi, doktè te estime ke m poko prè pou m ale nan terapi. E se nòmal, ou pa ka gen plè ouvèt pou ale nan terapi. Epi 2011, plè yo kòmanse sikatrize, doktè di ok, m ka al nan terapi. Mwen kòmanse, m prèske apèn kòmanse terapi. Epi semèn paskal vin rive, semèn sent vin rive, mèkredi sen presizeman, m te gen terapi 3 fwa pa semèn, lendi, mèkredi, vandredi. M te konn fè 2 terapi lè m ale. M fè terapi okipasyonèl avèk terapi fizik. Epi mèkredi sen m ale, m al an 2011, m ale, m al nan terapi okipasyonèl kòm dabitid epi m antre nan terapi fizik. Lè m rive nan terapi fizik la, nou fin salye, nou kòmanse fè egzèsis. Nou fin travay men yo, kounye a n ap kòmanse travay pye yo. Lè m ap di n ap la, se mwen menm avèk terapet la. Epi m te gen yon moun ki te akonpanye m. Epi pandan m ap fè egzèsis, gon dènye egzèsis terapet la di m n ap fè. Li fè m mete pye dwat la sou planche a. Li fè m pran pye goch la pase sou li. Li pa kite m pase l konplètman sou li non. Li pran plat pye a, plant pye a, li kole l nan kwis la epi li fè m kenbe cheviy mwen, cheviy pye goch ki kwaze a, epi jenou an. Epi l ap di m bese pi ba, bese pi ba. Pandan m ap bese, m ap bese, bow! On bwi fèt, m di woy, pye m kase. Bwi a tèlman fèt fò, te genyen doktè, te gen lòt terapet avèk lòt òtopedis ki soti nan sal kote yo te ye a, paske sal yo te pwòch, epi y antre. Epi òtopedis la gade m, gen yon òtopedis ki gade m, li tou ban m papye pou m al fè radyografi. Epi li preskri m analjezik. Epi sant terapi a, se yon sant piblik, lopital piblik, ke yo te egzonere tout pasyan ki te soti nan tranbleman de tè 12 janvye ki te deside rete fè terapi an Repiblik Dominikèn, yo te tou egzonere yo, sètadi m pa t ap peye pou terapi yo. Epi, yo, e terapet la pran m, n ale n fè radyografi a. Terapet la pi entelijan pase m epi m pa pale espanyòl, moun nan k avè m nan pa te twò fluid nan espanyòl. Donk, panse yo ap monte, men tradui yo an espanyòl, li pa te fasil. M ap tou pwofite di tout moun ki jwenn yon okazyon pou yo aprann yon lang etranjè, fè l. Sa ap ede w pou w pa sibi dè enjistis. Epi, lè terapet lan antre avè m, olye li fè fè terapi, radyografi a nan tout pye m, li fè fè l sèlman nan basen an m. Epi lè li fin fè terapi a, yo tou bay rezilta a, li di m konsa, ou wè, gade, pye w pa kase. Men sa l te di m nan pa te fè m ni cho ni frèt paske m te gentan santi pye m kase. Epi nou tounen lakay. Lè nou tounen lakay, pye a kòmanse anfle. Mèkredi pye a anfle, mèkredi m gen doulè, m bwè medikaman yo te preskri m nan. Jedi pye a leve pi anfle, epi doulè a te vin pi plis. Men, an 2011, m pa te gen sansasyon ditou nan manb enferyè yo. Donk, lè yon bagay tankou ka peze m, se aprè yon bann tan ou fin pa sou mwen ankò, se lè sa m ap santi ti bagay la. Epi m t ap santi, m t ap santi piti piti, sètadi m pa te gen yon sansibilite nan pye m pou m te di, ok, m gen fòt doulè, m pa ka sipòte. M te gen doulè, men se pa doulè ki te ensipòtab. Analjezik m bwè, pye kase w ap bwè analjezik. Donk, m bwè, epi lè sa m gade jedi swa pye a pi gwo toujou epi li vin ap nwa. Sè m nan di konsa, bon, vandredi n ap ale lopital. Vandredi n ale lopital, lè nou rive se te nan lopital, menm lopital piblik la, ou konnen vandredi sen. Lè nou rive yo fè radyografi, yo konfime nou ke femur lan kase. Kounye a yo te pwopoze nou pou m te tou ospitalize nan lopital leta a. M di non, m fè yo ban m papye. Yo fè m siyen yon bann papye ke pou si yon bagay rive m nan wout, yo fè m bay. Epi m ale nan lopital prive. Lè m rive nan lopital prive a, yo tou kenbe m, yo di m yo ta sipoze opere m sur le champ, men etan done ke se yon moun ki kouche m ye, yon moun alite m ye, y ap idrate m pandan vandredi sen lannuit lan. Samdi, 9 è di maten, y ap opere m. Efektivman, samdi yo opere m. M te fè 3 operasyon, m pa te nesesite san. Nan operasyon sa a, yo te ban m san paske doktè a di san, m te pèdi anpil san nan operasyon an. Yo ban m san, epi an lendi, moun nan ki te ansanm avè m nan di konsa, ok, l ap prale nan lopital la, pi konnen, pou fi a konnen, pou yo pran responsabilite yo. Lè nou rive, lè moun nan ki t avè m nan kòmanse pale sa k pase, yo, administratè a pran i pap, i antrave i nan sal la, i pa kite i pale fò. Lè i fin pale, yo rele terapet la ki t ansanm avè m nan, gen lè i ba ou konnen lang a ou se kenna yo. I bay sa l ap bay la, yon lòt moman, i di konsa, ke se pat nan many pyanm te kase, or genlè se lakay anm pyanm kase. On moun malad mezanmi ki pa leve. Kòman pyew ap fè kase lakay ou? Epi se kan bwi a fin fèt mèkredi nan many nan, epi se lè sa rive m rive lakay anm pyanm kase. Konnya la nou pa te gen ase espanyòl pou nou te defann nou e nou pa te konnen kote pou nou te ale, pou nou, moun pou nou te tcheke, pou nou te pran yon avoka. E sa k fè lè nou rive yon kote toujou chèche byen avèk moun, mete moun ki enpòtan, tout moun enpòtan, moun bò kote nou pou ban nou limyè lè si nou gon bagay ki pase pou moun sa yo kapab ede nou. Epi te gen yon Ayisyèn ki t ap travay nan sant terapi a, Ayisyèn nan vini, pi vin, pi vin, li ofri nou èd. Yo rele y, yo menase y, yo di si y bezwen djòbè y pa antre nan sa. Aprè te, aprè lendi maten moun nan te monte, te ale nan terapi e di sa, nan lendi aprè midi, e terapet la vin wè m, li byen dezole pou sa k pase, sesi sela bagay sa yo. Yo pa ban m, m pa benefisye, yo pa peye menm yon peso nan kòb, nan kòb operasyon an. Sa vle di, m soufri, manman m, fanmi an m soufri, nou menm ankò ki fè tout depans pou pye a. E si Bondye pa te rele Bondye, m te ka menm mouri menm. Paske pye kase, zo femur kase e nan kwis gen yon gwo artè enpòtan nan kwis ke zo a te ka pase, te ka, paske m ap fè mouvman, lè pye kase li sipoze rete dwat, li pa fè mouvman. Ou imajine, m ap, yo pote m monte taksi, m monte lakay m kouche, yo vire m fè twalèt, tankou m fè anpil mouvman. Se pa te gras Bondye, zo sa te ka fann artè la, m t ap fè emoraji entèn, m pa t ap la ankò. Men, gloire soit rendue à Dieu, malgre m sibi enjistis la, malgre tout bagay, Bondye fè m vivan e Bondye te ba manman m, paran m mwayen pou yo te peye, menm si pri lopital la te trè elve, paske yo pa te mete fè nan pye m, yo te mete yon aparèy oseyosentetik, paske yo te di ke m jèn, pou m pa nan reyopere, reyopere, yo te mete yon aparèy, se zo a ki ta pral absòbe l, ki absòbe l ladan l. Donk, sa te koute trè chè. Men m di Bondye mèsi, non sèlman li te ba paran m mwayen, epi li pa te kite m mouri, epi m te gen sè m ki te toujou ap sipòte m. Nou konnen m pa renmen fè videyo twò long, n ap kanpe la pou jodi a. Mwen swete istwa sa ede e motive moun ki ap fè parès, ki nan yon peyi, ki jis ap di, ah mwen se lajan m vin fè m pa bezwen lang. Humm, ou pa bezwen lang, kòman w ap fè? Donk, mete lang sou nou. N ap rete la pou jodi a. N ap wè yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni w.